Frè m ak sè m ki nan lemonn, kòman nou ye? Bon, nan jodi 2 novanm sa, filozòf analfabèt ki antre lakay nou. E n ap pwofite di nou, e bòn fèt Gede, menm si m pa wè gen anyen pou fete la. Paske nou tèlman kòmsi dewoute, egzistans nou prale aladeriv, nou pa gen kapasite pou n mete fren nan liy kote n prale yo. Nou gen enpresyon nou tounen yon wonte. E m pa konnen, yon wonte ba mondyal menm, kèlkeswa kote nou ye, e nou senbolize desepsyon. Kit nou pran revè de sa n te ye, kit nou jistifye lefè ke nou enkapab pou nou sòti nan sa nou ye a, nou just kòmanse bay tèt nou kè plen e moun ki te konnen nou, yo menm pa anvi kòmsi asosye e lit yo oubyen asosye sa k gen rapò avèk batay pou moun ansanm avè nou, paske nou sanble nou menm Ayisyen, nou kite liy moun nan e nou jwenn yon konfò nan yon bagay ki pi ba ke souzòm, e on dirè ke n ap konfòme n ladan li, epi n ap fè grandizè ladan l, n ap kòmsi Ayisyen an ap ak anndan espas ke ki pa nan liy pou moun ye ankò a. Donk se kòmsi gon bagay ki pi ba ke lè w pa moun, e nou rive anndan espas sa, olye nou gade dimansyon moun, nou rive yon kote n ap fonksyone kote moun ap mache yo pa wè moun. Donk nou pa nan liy moun ankò. E nou konfòme n ladan l. Epi dèfwa n ap bat lestomak nou, fè grandizè, pale de bagay e ki pa ka sèvi n ak anyen e ki depase, ki demode. M fè ti entèvansyon sa, se sou deklarasyon, malgre maten an m te fè yon voice ki te yon ti pe manyen plizyè lòt bagay, men jodi a m ap yon ti jan, nan moman sa la m ap yon ti jan, e a midi sa la m ap pran l plizoumwen santre nan liy e deklarasyon ta sanble e premye minis e oubyen minis, premye minis demisyonè oubyen ansyen premye minis, m pa konnen. Paske jan bagay la ap fèt la la nou pa konnen. Men li gen sanble, m kwè kounye a wè, misye minis afè etranjè, donk li ranvwaye, li ranplase epi li toujou an fonksyon. E ta sanble ke nan deklarasyon l fè nan eksplike ke e dominiken yo Sendomeng gen pwoblèm pa yo, dwe nou konnen san pa gen ankenn kache lonbrit ladan l, puiske nou Ayiti se yon gwo savann nou fè l tounen, espas sa li se yon espas ki sipè rich men li sèlman abite pa yon gwoup de moun ki, kòman m ta ka di sa, yon gwoup de moun ki mekreyan, yon gwoup de moun ki bòne, yon gwoup de moun ki anti-pwogrè, yon gwoup de moun ki retwogradan, yon gwoup de moun ki medyòk, yon gwoup de moun ki vreman pòv, pòv nan mantal, e pòv nan konprann tout bagay, pòv nan tout sans du terme. E yo rive yon kote, espas sa ki rich, kèlkeswa lòt nasyon ki ta ka genyen li, ta kapab rive yon kote pou fè lemonn, fè bouch lemonn koule dlo. Enben, nou rive yon kote nou menm, e nou genyen li, se betiz n ap fè ladan l, e a yon pwen tèl ke moun ki vrèman konn sa yo rele richès, anvi debarase nou, anvi mete n deyò, si yo te gen yon espas vid nan lemonn, pou yo te fè l, yo t ap foure n ladan l, epi finalman pou yo pran l. Paske Ayiti gen de resous, resous li regòje nan li menm, kapab fè nenpòt nasyon yon pwisans. Ok? Donk mentnan, nan deklarasyon li, fè konprann ke Dominiken gen pwoblèm. Jounen jodi a, prezidan dominiken an tèlman estime ke nan dimansyon nou ye, nou pa nan nivo moun, paske moun pa wè nou, nou nan yon nivo kote se kè plen n ap bay, nou nan yon santò nan figi moun ke moun pa anvi mache kote nou. Epi kòmsi pou l tande ke nou ap retòke pou n ap pale l de pwoblèm lakay li gen pwoblèm. Donk li twouve sa se yon awogans li ye, e sur ce li sanble fè dè menas, e m sot ap gade yon ti bout videyo sou WhatsApp, m pa konn si se yon bagay daktyalite li ye, paske de nos jours, lè enfòmasyon yo vini, gen de moun ki konn pran sa k te la deja k lage l, ou pa konn si w nan yon bagay resan, oubyen si se manipilasyon, men ta sanble nou wè ke gen de sòlda dominiken k ap tire wòch avèk swadizan dè etidyan ayisyen. Donk, si l ta rive ke se vrè, ta sanble ke se ta swit e deklarasyon sa ki mennen nou kote nou ye a. Men mentnan, an nou trè serye. Mwen menm, nou tout konnen ke Claude Joseph, depi se moun ki te nan liy e gwoup PHTK soti sou Jovenel Moïse, ke m te di menm si l te gen les plus bonnes intentions du monde, li pa ka sèvi Ayiti anyen. Paske gwoup oligachi ki te nome l yo, yo te gen yon plan e moun sa yo pa t janm gen plan an favè enterè pèp ayisyen an. Prezans yo se mennen nou o neyan, donk kèlkeswa gwoup de moun, kèlkeswa aparans yo pran yon moun, se menm politik lan, anyen p ap chanje. Donk sur ce, mwen menm mwen pa t kanpe nan liy Jovenel Moïse lan. Men jan m konn ap di l, Jovenel Moïse se yon kadav ki reveye twò ta nan sèkèy li. Donk sur ce, avan Jomo mouri, li te reveye, li te konsyan ke e nan dòmi l te ye pandan twò lontan. Men lefè ke l reveye menm, se la lanmò l ye. Paske yo pa t janm chwazi l pou l te gen desizyon pa l. Yo pa t chwazi l pou l te dirije. Yo te chwazi l jis pou yon lafòm pou yo te twonpe moun avèk imaj li. Men ofon, yo pa t gen anyen yo te bezwen ni nan kalbas tèt li, ni nan konesans li. Dayè, se pou medyokrite menm. Se pou paske yo te estime ke, m pa di medyokrite non, se paske yo te estime ke kote l sòti a, plas yo ba li a, l pa t gen anyen pou l te di. Donk, jounèlman l pèdi je crois en Dieu, l konprann ke pou l ta menm anvi panse dirije Ayiti, l t ap nan pwoblèm. E se la, lè l reveye l, il s'est réveillé un petit peu trop tard, e lefè ke menm li vle, yo wè ke l reveye, yo pa ba l chans, yo pa t chwazi l pou sa. Donk, sa l konprann li ka vin fè a, yo mete fen avèk jou li. Men, mentnan, si n ap pale de Ti Claude, Ti Claude fè pati de moun nan ankèt ki fèt ke, ki lonmen nan lanmò Jovenel Moïse. Donk, sur ce, nou kapab di ke Ti Claude se yon trèt. Si l pa yon trèt nasyonal, li se yon trèt paske l trayi menm moun ki te nome l lan. Nou pa konn pou ki enterè. Donk, sur ce, se pa yon nèg ke m danse kole ansanm avèk li. Se pa yon nèg ke m rete kwè ke ki t ap regle anyen nan tèt Leta ki ka sèvi pèp ayisyen anyen. Men mentnan, deklarasyon l fè a, m pa kwè ke l gen anyen ki mal ladan l. Dominiken gen pwoblèm pa yo. Men nan kounye a, n ka rive yon kote, nan ran kote nou ye, Dominiken pa aksepte nan bouch yon moun kankou dirijan ayisyen pou vin di yo anyen. E la, nou kapab konprann ke y ap eseye ajite kote diplomatik lan pou fè n parèt pi lèd. Paske finalman, Dominiken gon double jeu, pa menm yon triple jeu. L ap patisipe kòm nou se yon pakèt bann moun ki detounen, l ap alimante lakay nou pou l fè ke ensekirite a rive. Nou gon pakèt bann moun ki kite lakay nou kouri vin avè l. M panse ke volim de moun dominiken, sa trè enpòtan, volim de moun ke Dominiken te panse l t ap ka genyen nan 5, 10 an, li rann li kont nan yon peryòd de mwens ke yon ane l deja genyen l. Ebyen l di pil moun sa yo, nou konnen ke yo sispann moun, volim e apatman dominiken devlope, kantite, sa nou voye ba li yo gentan twòp. Li estime gwoup sa k gen la l pa bezwen ap pran ankò, sinon se Ayiti l ap pral ebèje lakay li e l poko menm kolonize nou. Li ka deside gwoup sa yo k nan men l la, Ayisyen ki travèse nan fwontyè la, piske l poko fin kontwole yo byen, l ap rasire l avèk pwogram li genyen de chanjman ADN ke Nasyonzini genyen an, pou l patisipe ladan l avèk vaksen nou. Anndan lekòl li, pitit nou genyen yo, l ap wè kòman yo ka monte tèt nou, paske fò n pa bliye se la konsa Lafrik te kolonize. Se te de pitit ki te deyò pou yo wè ke Ayisyen sa yo, dayè nou wè tout atis nou gen, tout moun sa yo nan liy sa yo, epi l pral gade pou l wè nan ki mezi pou l monte yon pwogram pou l fè ke jounen jodi an, pèp ayisyen avèk pèp dominiken an se de pèp ki totalman diferan, pou l wè ke pil gwoup de moun sa yo pa kapab bay tèt yo manje lakay yo pandan tè a se yon paradi l ye, yo travèse nan lòt bò kote ke moun ap fè peyi an. Kòman pou l ta kapab manipile brenn yo pou l fè pwochèn fwa l pral goumen avèk Ayiti, se Ayisyen ki vejete, ki kite lakay yo, pou l fè ke yo se premye l mete nan liy de tir pou l fè ke al kolonize Ayiti ansanm avè l. Menm jan, pa gen twò lontan, lè de Ameriken, 1915 te antre ann Ayiti, te genyen de sòlda ayisyen ki te nan kan lame amerikèn nan ki t ap met bal sou Ayisyen parèy yo. D'où nou se yon gwoup de moun nan fason nou fasone, piske yo aprann nou pou n rayi tèt nou, pou n rayi sa k pou nou. Nenpòt gwoup ki ap fè peyi konn kote y ap fè moun konn kòman pou manipile sèvo moun, yo ka itilize l. E meyè fason pou detwi yon Ayisyen, fòk itilize Ayisyen parèy li. Donk mentnan pou m close parantèz sa, sa se yon bagay m ap di, n ap gen pou n wè l nan 5, 10, 15, 20 an. Men nou mèt kwè m, e gwoup de moun ke Dominiken gen lakay yo, l ap fòmante brenn yo, pou fè ke pwochèn fwa ke l ap vini, se yo menm k ap kolonize nou. E Ayisyen an, l prèt pou l pran fòm lòt moun ke l pran fòm tèt li. Donk sur ce, kisa m kapab di? E le fèt ke nou frajilize tèt nou, nou pa nan ran moun ankò, nou nan ran kote moun kite depi la nuit des temps. Li vin rive yon kote dirijan nou yo, yo pa fè pwa, depi yo di yon bagay, yo prèt a mache a souflete l. Se pa paske sa misye di a pa nòmal, men se paske yo estime ke nou menm Ayisyen nou pa nan ran moun ankò. Nou pa gen dwa ap raple Dominiken pwoblèm li genyen. Pwoblèm Dominiken genyen se kote moun ye, nou nou pa nan ran moun. Nou pa gen dwa vin di sa, se kòmsi lè yon dirijan ayisyen di Repiblik Dominikèn ke li gen pwoblèm pa l, se kòmsi santi nou desann valè yo, paske nou gen yon pakèt moun ki sispann moun, ki ap oze vin fè yo laleson, fè yo konprann yo gen pwoblèm. Pwoblèm Dominiken se nan pwoblèm ran kote moun nan nivo moun. Men nou menm nan ran kote n ye, nan nivo souzòm, nou nan minimòm keseswa pou moun gen diyite, nou pa genyen l ankò lakay nou. Donk, Abinader deside ke li rann li kont ke se yon awogans. Nou pa gen dwa pale nan ran nivo moun paske nou kite stad moun. Se sa n ap peye la. Mentnan, konbyen tan n ap rete pou n rete nan faz sa? Konbyen tan n ap kite se jan de crank sa yo, se jan de vendu sa yo? Ki lè n ap gen pou n goumen pou n fè ke se moun ki reprezante peyi sa, pou n fout Sendomeng monnen pyès li? Paske gen mwayen pou n ta ka deside. Men nou pa ni gen moun e nou pa nan pozisyon pou nou aji. Men Sendomeng ap viv de nou. Men nou pa egziste an kèlke sòt. Donk nou oblije fò moun viv de nou menm. Fò moun akapare, fò moun efase nou menm pou yo pran espas kote n te ye a. Se konsa mwen mete fen nan ti entèvansyon sa m ap fè a, men se fristrasyon e sa e dosye sa pote pou rann nou kont ke pa gen peyi, pa gen pwoblèm. Nan kisa ke Abinader gentan ap pouse kò l la? Kòmsi Dominiken, y ap pran yo, y ap depòte yo la, nan ki kote la, nan Karayib la, la. E nou wè Dominiken ap pran wout menm jan ak Ayisyen, pran anba pon Texas. De kisa n ap pale la? Tout peyi gen pwoblèm pa yo. Bon, lemonn se yon pakèt bann moun k ap kreye pwoblèm menm. Kòman yon peyi ta fè san pwoblèm? Alò se sa k fè Abinader fache, k fè l ap tire epi l ap atake etidyan ayisyen yo. A mesye, maladi n genyen, pa li n di doktè a, tande men. Di dominiken, di prezidan dominiken an, maladi l genyen, e pa li k di doktè a. Men se domaj tou nou menm ayisyen. Nou mete tèt nou nan yon movèz posti, nan yon movèz sitiyasyon. Kote tout adikankan, tout valpa, tout nenpòt lòt moun ka krache sou nou. Menm devan rezon, yo krache sou nou. Sa bay kè plen, sa di. E m pa konn konbyen tan n ap fè nan sitiyasyon sa. On dirait que nou konfòme n ladan l. Se tris. Ale. Ayibobo. N a fè yon ti pale ankò. Filozòf analfabèt mwen vre pou tout tan gen tan. Ayibobo, respekte.